Bonjou, bonswa, e sa depan de lè ke w pral gade videyo sa. Mwen kontan e mwen salye w dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa. Chak fwa ke m monte pou nou kapab chante ansanm, mwen santi mwen reyèlman kontan, paske m ap chante, nanm mwen ap beni e nanm pa w tou. Lè w tonbe sou chanèl la, w ap chante, e nanm ou ap beni. Lè w share l avèk yon zanmi, e zanmi an li menm l ap beni. Se sa pou nou fè, paske fòk nou pataje pawòl Senyè nou an, pou pawòl la rive pou pi lwen, pou ale toupatou. Paske li di sa, ale toupatou, preche bòn nouvèl, sa ki kwè sera sove, sa pa kwè sera kondane. An nou fè sa, an nou edifye lavi nou. An nou jwi e sa ke Bondye ba nou pou nou jwi a. Paske demen si Dye ve, nou gen pou nou al rejwi nan syèl la, men pandan nou sou tè a, an nou kòmanse goute e kijan ke nou pral patisipe nan syèl la avèk Seyè a. Jodi a, m ape pran yon ti tan pou m kapab salye nou menm chak moun ki abòne avèk chanèl la, ki share avèk yon zanmi, ki like chanèl la. E lè ke w pataje l la, ou fè byen. Ou fè byen. Nou kontan. E nou kontan. Paske Bondye ba w ti tan tou pou w kapab fè sa. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Nou pral chante ansanm nan Echo des élus 40 an kreyòl. Kite Bondye beni w, kite Bondye gade w. Pi fon, pi fon mwen prale nan lanmou Jezi Sovè m. M ap chèche konnen pouki li te tèlman renmen m, pouki li lonje men li wete m nan gran peche. Li te sove m, li te geri m, malgre m te byen egare. Pi fon, pi fon, mwen prale nan lasoufrans de Jezi. M ap swiv li nan jaden an, kote l te swe san li. La li pran fado peche lemonn antye. O chè Senyè, Senyè ede m, pa kite m dekouraje. Pi fon, pi fon, mwen prale nan volonte Jezi Kri. M ap priye konnen swiv li pou fè Seyè m nan plezi. Mwen vle bese devan li, pwostène nan pye li. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Pi fon, pi fon, pi fon, mwen prale nan volonte Jezi Kri. M ap priye konnen swiv li pou fè Senyè m nan plezi. Mwen vle bese devan li, pwostène nan pye li. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen. Fè m yon bon vèso tanpri. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Ke Bondye fòtifye lavi w. Ke Bondye fè w gras. Fè sa ou vle, kase kè m, fè m yon bon vèso. Èske jodi a ou vle yon bon vèso lakay Jezi? Èske ou vle yon bon vèso lakay Seyè nou an? Èske ou vle yon bon vèso lakay Mèt ou a? Si w bezwen yon bon veso pou Mèt la itilize w, sa pou w fè se chanje lavi w, chanje konpòtman w. Bat pou w se yon moun nouvo. Bat pou moun ou te ye yè a se pa li w ye jodi a. Tout sa ou ta vle wè ki parèt kòmsi ki pa nan volonte Seyè a, retire kò w ladan l. E konsa, lè ke w fè tout sa ki byen yo, ou va yon vèso, yon bon vèso lakay Jezi. Yon bon vèso lakay Jezi, lè ou rete konekte avèk Seyè a. Lè ke w fè sa Bib la mande w fè. Lè ke w pa fè sa volonte w di w fè. Paske si w ap gade Labib, Jezi li menm li pa t fè anyen selon volonte pa l lè li te sou latè. Li te vle fè tout bagay ke Papa l te di l fè. Ke tout sa Papa l te ba l dwa fè, se sa ke li menm Jezi te fè. Sa se yon bon egzanp. Sa se yon bon egzanp pou mwen avè w. Labib, li kòm bousòl nou. Labib, se sa nou wè nan Bib la nou dwe fè. Ebyen, se konsa, Bib la genyen anpil egzanp e ke ki kapab trase pou ou, pou Bondye ka itilize w kòm yon bon vèso. Ma bien-aimée, an nou chante avè m. Paske lè ke w chante, ou priye de fwa. Dèfwa ou ka pa gen tan pou lapriyè, etandike fòk ou priye paske Labib di priye san sès. Men lè w chante, ou chante, lè w chante, se de fwa priyè. Pa dekouraje pou priye. Pa dekouraje pou chante. Paske nan chante gen benediksyon. Gen de pafwa ou santi w atriste. Gen de pafwa ou santi w poukont ou. Gen de pafwa ou santi w gen dlo nan zye w. Gen de pwoblèm ki ka rive nan lavi w, sa ka fè w ou dezespwa. Men avèk yon chan nan chan desperans la, ou konnen, ou chante l, ou fredone nan kè w. Dèfwa ou gen dwa pa ka chante, ou fredone nan kè w, men Jezi li menm, li konnen. E Jezi li menm l ap remonte w. L ap remonte moral ou lè w santi w fèb, lè w santi w dekouraje, lè w santi w abandone, lè w santi w tris, tristès vle anvayi w. Men fredone yon chan. E konsa w ap wè pwoblèm lan pa anyen. Paske pwoblèm lan w ap gade anfas ou a, li pi piti ke sa Bondye pral fè. Kwè nan Bondye, paske Bondye bezwen w. Paske l bezwen w pou l itilize w kòm yon bon vèso. Lè ou lage lavi w nan men l, lè w lage lavi w nan men Jezi, se li k ap kontwole w, se li k ap dirije w, se li k ap montre w kisa pou fè, kisa ki bon pou fè lakay li. Ou pa fè l selon ou menm, ou pa fè l selon volonte w, men w ap fè l selon volonte Bondye. E konsa Bondye ap itilize w. Bondye ap montre w kòman pou priye. L ap montre w kòman pou chante. L ap montre w kòman lè timoun yo malad pou lapriyè. L ap montre w kòman lè w gen nan moman difisil yo, kòman pou w kapab rantre nan moman difisil yo. Chanje lavi w, chanje konpòtman w, paske Jezi bezwen w pou l itilize w kòm yon bon vèso. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, fè m yon bon vèso tanpri. Fè sa ou vle, kase kè mwen, Fè m yon bon vèso tanpri. Ke Bondye beni w. Ke Bondye gade w. Bye bye. N a wè nan yon lòt videyo parèy.